M ap gade yon videyo sou boulva Harry Truman, sa moun yo rele Bicentenaire la. Nèg gen 5 segond yo nan lari. M pa wè yon grenn moun, mesye, yon zòn bò EDH wi, yon zòn ki toujou plen moun, pa gon grenn moun mesye, pa gon mouch. E pa menm zòn sa, m ap gade pa egzanp Sent Bènadèt. Sent Bènadèt, wi Sent Bènadèt, e sou zòn Matisan, blanch tankou yon koton. M ap gade katriyèm avni, menm kout baton an. Matisan 7. Mesye, avanyè m ap pase sou wout lan, epi m voye je m Matisan 7, m wè 3 moun k ap mache ladan l. Se yon zòn ki tèlman te konn gen moun k ap file moute desann ladan l. Men gon bagay anpil nèg k ap goumen pou pran pouvwa yo pa konnen. Li pa t pi mal non sou Michel Martelly. Li vin eta sa sou Jovenel Moïse. Men si depi jodi a n pa fè anyen, lòt nèg k ap vin pran pouvwa, gang yo nan palè y ap chita wi. Paske jodi a nèg la bezwen pran pouvwa a san ke l pa depi jodi a eseye korije anyen. Epi l panse l pral pran pouvwa pou l chanje. Mwen m panse ke li difisil. Se nan kontèks sa a jisteman, jodi a m ap pale avèk Jean Penel Germain, yon nèg ki renmen peyi l e ki di mwen monchè fò l tounen. M di Penel m pral fè yon emisyon pou ou aswè a. M pral pran yon 5 a 10 minit pou ou aswè a pou m mande dyaspora a, moun k ap viv aletranje, ki renmen peyi yo, m ta renmen mande yo èske yo pare pou yo tounen. Paske mwen gade jan moun yo konprann Ayiti. Men m ta renmen mande moun yo èske yo pare pou yo tounen, èske yo vle tounen. Hein? M ka jwenn kèk moun nan dyaspora a ki ta vle fè yon ti koze avèk mwen aswè a pou m mande yo sa. Èske nou di tèt nou n ap tounen, nou pare pou n tounen? E m ta renmen tou kòm moun ki pa janm viv yon fwa aletranje, ki yo janm fè, ki yo janm fè, bon, m sot fè yon eksperyans sa, men li pa twò fasil. Kòmsi poko janm fè sa. Èske kòmsi li fasil pou w di tèt ou w ap vin viv Ayiti, pou w di tèt ou m bezwen rantre nan peyi m pou m vin viv? N ale, m ap pran de twa moun nan dyaspora a. Nou konn nimewo a deja, 37 11 87 34, nou ka rele sou WhatsApp, nou ka rele tou sou 305 677 05 25. M ta renmen nou di m de twa ti koze sou sa. Paske misye di mwen li menm fò l vini nan peyi l, e la pou l vin viv. Epi m t ap eksplike misye men kijan bagay yo ye la atè a la. Ok, men kijan l ye atè a. Èske ou gade atè a pou konprann sa k ap fèt lan? Paske mwen m ale, m wè jan w ap viv, m wè w gen yon minimòm. Èske w sou sa vre? M gen yon zanmi Kanada la. Alo, bonswa. Bonswa Guerrier. Kouman w ye? Kouman w ye? N ap kenbe. Anfòm. Ya. Anfèt, mwen Gatineau la. Ok. Anfèt, tou prè Ottawa. Kole kole. E m kontan patisipe nan emisyon aswè a. Donk, fò m di w ke m ap swiv ou lontan, lontan. E menm si m wè gon ti chavire k fèt, men. Ann tou korije, ann tou korije, ann tou korije chavire a. Sa chavire a vle di? Ok. Bon, chavire a pou mwen se, e m ta ka di se atitid ou pa rapò avèk sa k ap pase pou le moman paske ou chanje e ou bay eksplikasyon poukisa ke ou pran pozisyon sa a. Donk, menm si m pa fin dakò, men pou mwen menm ou kòrèk kanmenm. Donk mwen konprann pozisyon w lan menm si m pa fin dakò avè l. Donk se sa m rele chavire an paske se pa t konsa w te ye vrèman pa rapò avèk lòt bagay ki t ap pase yo oubyen ta ka di sou lòt pouvwa yo. Swa sou Lavalas, ou konprann, petèt sou Mateli tou, men la ou pran pozisyon e ou eksplike poukisa, e se sa mwen apresye lakay ou, oubyen mwen apresye kay yon seri de jounalis. Paske gon seri de jounalis, yo pran pòz yo di y ap fè ekilib, e m konnen pa gen ekilib vre. Pa gen ekilib, ou konprann? Donk se swa ke moun nan li l ap denonse, oubyen ke li ap kore sa k ap fèt yo. Donk, e pou mwen menm ou kòrèk. Men se pa sijè aswè a, men m pa konnen si w dakò avè m, ou pa oblije dakò, men. Non, men pa bliye, ou konnen, dakò ou pa dakò, se kanmenm de chwa ke yo ye. Ou mèt, ann antre nan sijè a. Egzakteman. Monchè, e se yon trè bon sijè aswè a, e sa rejwenn mwen, men mwen menm m se yon jèn ki, bon, m di m se yon jèn paske se ane 82 yo, e mwen se yon jèn ki etidye, m ka di ki fè inivèsite Kiskeya, epi ki t ap travay nan prive, epi avan m te kite Ayiti, sa gen 5 an, mwen t ap travay nan yon ONG, donk Konpasyon Entènasyonal. Mwen apèn gen 5 an o Kanada, epi, bon, pandan 5 an. On segonn, e pa anyen k genyen, m tande sirèn, pa gen anyen? Pou mwen menm? M tande sirèn bò lakay ou a, e pa anyen k genyen? Non, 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 okontrè, se nan travay mwen ye. Ah, ok, ok, ou mèt pale. Menm si w tande sirèn, pa gen pwoblèm. Egzakteman. Monchè, sa fè 5 an m Kanada epi, bon, m gentan gen sitwayènte kanadyèn mwen. Epi, men, pa gen yon jèn ki nan jenerasyon m nan ki kite Ayiti, ki pa gen yon rèv pou retounen Ayiti. Fò m ka di w ke m rive Kanada an 2014, menm 2014 la m t anvi retounen lakay mwen, men byen ke mwen retounen avèk mwen vini avèk fanmi mwen, men tout rèv mwen chak ane, 2015 rive, 2016, 2017, tout rèv mwen se retounen lakay mwen. Men Guerrier Henry, nou p ap ba w manti, chak lè nou tande kòman sitiyasyon peyi an ye, nou tande pwoblèm ensekirite, nou tande jan malerezman nou gen yon Jovenel Moïse ki, misye te pase Kanada, fò m di w, misye te pase, te vin nan lapèl retwouve, lè sa m te Monreyal, misye te pase lapèl retwouve, misye vini, misye fè yon bann pwomès, menm bagay, misye menm fè dyaspora a pwomès sou kesyon tè, paske te gen anpil kesyon, malerezman, se 5 kesyon sèlman yo te pran nan sal la, e m kwè nan 5 kesyon sa yo, apèn si te gen yon sèl kesyon ki te ka gen yon ti opozisyon, men tout lòt kesyon yo se de moun vrèman ou wè ki t ap sipòte pouvwa a. Bon, men ban m mande w, lè pa egzanp ou di tèt ou ou anvi tounen, kisa k ap pase nan lespri w? Ou anvi tounen, poukisa? Ban mwen 1, 2, 3, lè w di pa egzanp ou anvi tounen an, ki sa mobil yo egzakteman retou an? Monchè, m vle tounen paske 1, paske 2, paske 3. Ok, m pral di w, poukisa m anvi tounen an? Premyeman, m gen 37 an, m fè 32 an ap viv ann Ayiti. Pandan 32, alò pandan m vin Kanada la, m fè anpil fòmasyon, ou konprann, gen anpil bagay ke m fè. Men, baz fòmasyon mwen se Ayiti. Dayè, m te lise Tousen, m antre nan lise Tousen twazyèm a filo. Donk, m fè katran nan leta, leta peye lekòl pou mwen. Donk, m panse ke m gen yon redevans anvè leta oubyen anvè peyi mwen. Donk, sa se youn nan bagay yo. Dezyèm bagay lan, se ke pa rapò avèk eksperyans ke m ap fè la a Kanada, m estime ke gen yon seri de bagay, gen yon apò, gen yon plis ke m ka pote si m retounen ann Ayiti. Paske manman m gen yon bagay li toujou di lontan, li di li menm li vin bwè lèt, li pa vin konte vach. Donk nou panse ke tout jèn ki kite Ayiti nan jenerasyon m nan oubyen avan, ki se de jèn entèlektyèl ki fè inivèsite ann Ayiti menm jan avè m, tout rèv yo se retounen. Ok, ou konnen gen anpil, ou konnen gen anpil moun, men ban m poze w kesyon, kisa k manke w kounye a pandan w Kanada la a? Sa k manke mwen? Enben, sa k manke m Guerrier Henry, bon, w ap imajine w ke m pa jwe foutbòl sa fè lontan. M pa, bon, m al nan sinema paske lotrejou la, Valéry Numa te vini Ottawa, Paul Henri Atis te fè pwojeksyon. M kwè gen youn la 20 oktòb tou. Men gen anpil bagay ki manke m, m pa al nan plaj. Depi m gen 5 an Kanada la, m pa al nan plaj. Epi tou, m pa jwenn gon seri de. Non, men w te ka al nan lak. Gen lak. Wi, men se pa menm bagay la. Men e plaj la w bezwen menm ou menm? Lè w Côte des Arcadins, fò se lanmè a, kòmsi m ap pran chalè Ayiti an, manje yo, se pa menm bagay. Sa vle di manje yo manke w, manje yo manke w, plaj yo manke w. Wi, wi. Ok, ok. Antouka, pa gen pwoblèm. Mèsi. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Sa fè plezi, mon frè. N ap oblije pran lòt moun. Alo, bonswa. Wi. Wi. Kòman nou ye, chèf? N ap kenbe, ann ale. Kote w ap koute nou la a? Monchè, m ap koute w tou pre JFK la. Ok, di mwen, kisa k man, èske sa rive w anpil fwa pou w di ou bezwen retounen lakay ou? Monchè, mwen poko janm fè rèv m nan peyi blan mwen. Tout rèv m fè yo, swa mwen m nan jaden lakay mwen, m ap kouri anba mango, gen defwa m jwe bòlèt, m pèdi tout rèv m fè lakay mwen. Ok, kisa k manke w kòmsi lè w lòt bò w di kèt se Ayiti mwen devan men sa men sa m bezwen m pa jwenn men sa k manke m. Monchè, sa k manke m, sa k manke m nan m vle retire li se yon baboukèt yo mete nan bouch nou pou nou pa pale verite, anpil nan nou kwaze men nou, nou pa vle pale. Mwen sa k manke m nan m prè pou m retounen, m gen ti biznis mwen m gen k ap planifye m vin fè la, m prè pou m retounen e m ap retounen e m ap pale. M p ap janm kandida. Men mwen m ap pale. Swa yo tchwe m, oubyen m pale, fò m pale. Mèsi, mèsi anpil. N ap pran yon lòt moun. Alo, bonswa. E, bonswa Guerrier. Kouman w ye? Monchè, m pa byen. Paske jodi a fè m 8 jou depi m rantre nan peyi a. Ok? Mwen lwe yon machin depi yè swa. Maten an m sou wout Tigwav, m oblije ranbouse chemen. M bezwen al nan peyi m, nan demanbre m. Men e zanmi yè swa? Zanmi yè swa. Ok, ok. Moun bloke m. M se yon antreprenè, m envesti nan peyi m. Se 3 mwa Nouyòk, 1 mwa Ayiti. 3 mwa Nouyòk, 1 mwa Ayiti. M pa rich, se vre, m pa nan stad X, Y, Z, men m bay moun travay nan peyi m. M bezwen, eskize m ekspresyon an wi, fout tounen lakay mwen. Ok? Mesye politisyen yo, ke di kote di gouvèneman, ke di kote de lopozisyon, ke antreprenè yo, yo mare sosis yo ansanm pou yo fout kraze yon peyi. Ayisyen an bezwen viv. M ap gade yon jenès la, Guerrier, monchè, jenès lan lage tankou yon pakèt mouton panij, yo pa konn kisa pou yo fè, yo pa konn si pou yo monte, yo pa konn si pou yo desann. Ok, mesye sa yo anmède peyi a. Ils emmerdent le pays. Paske, ekoute, Ayisyen bezwen viv. Gon pakèt nèg ki Nouyòk, mwen se Nouyòk mwen ye. Gon pakèt nèg ki Nouyòk ki vle retounen lakay yo. Bon, yo pa menm bezwen rete Pòtoprens menm. Nan peyi kote m sòti a, si w wè kay. Wi, nan pwovens, chak moun nan zòn bò lakay yo kote. Si w wè kay ki rekonstwi, des maisons construites depuis 1940. Ok, moun yo gen 65 a 70 ans kounye a, pitit pitit yo, ils veulent retourner chez eux. Ok, sa vle di ke nèg lan pouvwa, lan palè nasyonal, lan primati, mesye sektè prive yo, les six grandes familles de la République d'Haïti, mesye lopozisyon yo, nou fout anmède moun. Lekòl louvri Nouyòk depi aprè debòde. Tout timoun fout al lekòl. Eskize m ekspresyon an, kan je di fout, se pa pou m manke dega a oditwa an. Ok, m enève. J'étais ici au mois de juin pour la Saint-Pierre. Mwen m se nèg, m se nèg Baradè. M se nèg tè a, m se yon peyizan. Menm lè ke m issu de parents aisés, men m santi m renmen tè a. Ok, lè m wè 24 rive, m wè peyi a t on jan boulvèse, lè m kriye pou m wè m rantre pou m al nan fèt chanpèt lakay mwen. Ces gens-là emmerdent le pays. Yo anmède peyi a. A laj mwen, 59 an, ou konn sa k rive? M pa bezwen ni sektè prive a, m pa bezwen ni gouvènman an, m pa bezwen ni lopozisyon. Ils emmerdent le pays. M ta pran tou, tou lè 3 antite sa yo, mwen flòch yo kote w konnen m konnen an. Ce sont des MERDES. Se son pakèt moun k ap bay peyi a kout kouto nan do. Antouka, Antouka, mwen konprann fristrasyon, ou pa sèl moun, m si ke w pale pou yon pakèt moun ki kanmenm ap soufri menm jan avè w. Monchè, jodi a m konsidere w kòm yon pòtpawòl paske gen anpil moun ki ap di egzakteman sa w ap di yo men ki poko jwenn espas. Mèsi anpil. Ok. Alo, bonswa. 305. Guerrier Henry, m ap salye w e m ap salye tout staff la. Se pou la premyè fwa m konnen ke m pran yon telefòn pou m rele yon stasyon radyo. Monchè, ou di yon bagay la, wè sijè sa w manyen aswè a la, ou wè m ap pale la, dlo ka kouri nan je m, paske m santi se tankou avè m w ap pale. Paske m gen 1 an depi m prepare m pou m tounen nan peyi m. Konprann? Pou m prepare m pou m tounen nan peyi m. Men di mwen, kisa k fè w poko ka tounen? Monchè, pa rapò a jan peyi an ye la. Paske rezon an senp. M tounen la kounye a la. Mwen menm pa karaktè pa m ap tolere yon nèg parèt pou fè sa w vle avè m. Sa se, sa se kach. Èske m pral mouri? E sesi di kounye a la, kounye a lè m mouri, kounye a fanmi m ki pèdi m, pitit mwen yo ke m renmen anpil lan, ki pèdi m. Paske gon bagay pou konprann, peyi etranje li fèt pou yon timoun ki gen dizan k antre, ki gen opòtinite al lekòl. Nou pèdi zanmi an mezanmi. E pa de moun nan dyaspora k ap rele la, se yon bagay ekstraòdinè. E anpil anpil moun k ap rele la, vreman anpil moun. Nou gon zanmi Nouyòk. Alo bonswa. Alo Guerrier frè pa mwen, nou salye w pou bon travay w ap fè. Nou salye w frè. Monchè, m pa konn si m an dirèk, wi, paske m te fèmen radyo a, m ka rele w si. Non, n ap koute w, n ap koute w, ou nan zòrèy mwen la. Ok, bon. Mwen menm, pou kesyon w poze aswè a, m byen kontan m jwenn opòtinite pou m pale. Sa m ta renmen, frè pa mwen, m ta renmen tankou yon ti jwèt ou te fè yèswa, yon tès ou te fè yèswa, oubyen yon egzèsis, sorry, eskize mwen, yon egzèsis ou te fè, ou te mande pou moun yo rele pou yo di kisa yo pi bezwen. M te vrèman kontan. Epi m ap salye Valestin tou, paske gen yon pwogram li te fè, yon emisyon li te fè, menm lè l pa la. Li te gen yon bagay li t ap fè sou sikilasyon. Bagay sa te frape m anpil. M fè nwit la ap rele, m pa t gentan pale, gen yon bagay m t ap fè pase. Bon, m tou pwofite aswè a m tou di l. Li te bon, m te kontan, te gen yon bon bagay li te di. Kisa m ta renmen? Mwen menm, m apèn gen sizan isi. M gen kay mwen m fè deja. Mwen se nèg.